byenvini nan emisyon pa w lan, show pa w lan, ke w renmen anpil lan, ki se Le Dialogue. Avèk Marc, Marc and Da. Yes, de moun pa w yo. Nou konnen ke gen kèk jou la ou pa wè nou, nou toujou la, ou konprann, nou toujou la. Nou t ap prepare pou yo. N ap prepare pou yo, ke yo konnen tou responsablite yo plis, yo pa menm bagay, so. Bebe pa vle nou choute videyo. Yo pa menm bagay, se sa k fè moun yo pa wè nou, men nou toujou la, nou la, nou an background, nou toujou ap swiv de kòmantè moun ki ap di ke jan ke yo beni atravè emisyon yo. Gen moun ki toujou ap kite kòmantè pou nou e ke sa vrèman fè nou plezi e ke nou di w mèsi, ou menm ki toujou pran tan w, ki pran san w pou kòmante anba videyo nou yo. Sa toujou fè nou plezi. Ebyen, kòm jodi a ankò, nou konnen ke se menm bagay la nou vin fè. Nou vin ansanm pale e pataje avèk ou kèlke ide, ou konprann, sa ke nou panse ki enpòtan pou yon moun ou kapab konnen lè w nan yon fwaye, oubyen tou lè w konte vin gen yon fwaye demen. Nou pral pale sou kèk bagay nou panse ke ou bezwen met an pratik ki kapab ede ou nan fwaye a. Alò cheri, ki sijè ke nou pral debat pou moun yo jodi a? Eben, sijè nou gen pou jodi an se, poukisa gen maryaj ki dire jiska lanmò? Alò ede nou pataje. Si w wè ke sijè a li enteresan, ede nou pataje pou nou kapab jwenn plis moun. Yes. Poukisa gen maryaj ki dire? Avan nou antre nan sijè a, nou konnen nou pa ka fè anyen san lapriyè. La présence de Dieu. Ebyen, n ap fèmen je nou, bèl madam nan, madanm mwen, ap kondwi nou nan lapriyè. Cheri, kondwi nou. An nou fèmen zye nou ansanm. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou anvè nou, mèsi paske jiskisi w ap sekouri nou, jiskisi ou fè nou gras, nou la toujou n ap respire. Nou di w mèsi pou jounen an ou fè nou ki deja ekoule. Deja nou remèt moman ke nou pral pase ansanm sur le dialogue, Bondye. N ap mande w va itilize nou nan fason ke w vle, pou n kapab sove de fwaye, pou n kapab sove de koup. E n ap mande w tou, chè Senyè, chak koup k ap gade la, si w ta wè yo gen pwoblèm, n ap mande w, Sentespri, ou va pèmèt ke yo kapab repanse bagay yo yon lòt fason. Paske lè w marye, yon koup, ou marye, yon fwaye fonde se pou lavi. N ap mande w, Senyè Jezi, itilize nou jan ke w vle an, Papa cheri. Ansanm avèk nou, dirije nou o non du sang versé de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Ok, ebyen mezanmi nou te gentan bay sijè a, n ap kontinye salye chak moun k ap rejwenn nou, moun ki kontinye ap monte, ki kontinye ap pataje, n ap kontinye salye w e ke nou di w mèsi dèske w la avèk nou. E ke nou gentan ba w sijè a pou ou menm ki fèk branche, sijè a se, poukisa gen maryaj ki dire jiska lanmò oubyen, ann di pou ki dire nenpòt 30, 40 an, ou wè moun yo toujou kenbe. E gen moun ki konn gen 50 an maryaj. Alèz, ou konprann? Epi poukisa gen lòt tou ki kraze aprè 6 mwa, ki pa menm fè 6 mwa, ki kraze byen rapid. Poukisa? Poukisa gen maryaj ki dire jiska lanmò, ki dire 14, 15, 20, 50, 30 an? Poukisa sa fèt? Daprè ou menm, ki premye rezon ou panse ki fè sa li dire? Premye rezon m panse ki fè yon maryaj dire se fondasyon an. Se konn kijan w ap fonde maryaj lan. Se sou ki baz w ap fonde maryaj la. De moun ki marye, pou mwen menm, selon eksperyans ke m fè, de moun sa yo, avan ke yo antre dans le lien du mariage, ki se yon bagay sakre, yo ta sipoze konn lòt, youn konn lòt dabò. Nan sans lè m di youn konn lòt lan, se pou youn kapab devlope yon sèten dabitid ansanm avèk lòt, jan nou te fè l. Trè byen, trè byen. E fòk gon amitye pwofon antre de moun sa yo. Paske avan pou moun nan ta vin mari w, fò l ka zanmi w. Paske si l pa zanmi w, ou just konnen w marye ansanm avèk yon moun pa gon amitye, e imajine w on moun ou aple a fè tout vi w ansanm avèk li, si l pa zanmi w, sa ka rive pi devan, sa pa mache. Si nou gade nan Lik chapitre 14, nan vèsè 28 a 30, Lik chapit 14 vèsè 28 a 30. Lik chapit 14 vèsè 28. Kisa l di? Si youn nan nou vle fè yon gwo batisman. Batiman. Yeah, se kreyòl la ki dwòl konsa wi. Yon gwo batiman. Yon gwo kay. Yon gwo batiman. Premye bagay pou l fè, se pou l chita, pou l kalkile konbyen sa pral koute l pou l wè si li gen kont lajan pou l fè travay la. Ki sa sa vle di? Poukisa n pran egzanp vèsè sa a? Sa vle di ke si w gen pwojè pou fòme yon gwo fwaye, yon gwo maryaj, lè n di gwo maryaj, an palan de yon maryaj ou konnen ki pral dire, gen yon seri de bagay fò fè, fò yo fèt avan. Gen yon seri de bagay Davans, fò w gentan fè preparasyon pou yo. Se pa aprè, pandan w fin marye, w panse w pral regle yon seri de bagay. Gon seri de preparasyon davans ki sipoze fèt avan menm ou antre nan fwaye a. Kisa preparasyon sa yo ye? Jan ke madanm mwen t ap pale avèk nou talè a, li t ap pale de fondasyon. Yonn nan bagay ki enpòtan nan gen yon bon fondasyon pou maryaj la, se nou sipoze konnen poukisa n ap marye. Nou pa sipoze marye nou pa sipoze marye pou kòmsi pa emosyon. Nou pa sipoze marye paske nou wè lòt tout zanmi nou, tout moun nan laj nou, tranch daj nou fin marye, ke nou menm nou wè, jan yo renmen di l la, doub 6 vle mouri nan men w. Poutèt sa, ou kouri al fè yon maryaj byen bouyi vide, jis paske w bezwen moun wè w gen yon bag nan men w, jis paske w bezwen moun wè ke, oke, yo rele mesye entèl, yo rele madam entèl. Nou pa sipoze marye pou sa. Nou sipoze marye pou lanmou. Ou konprann? Lanmou sipoze se premye bagay la. Ou renmen moun sa. E dezyèm bagay la, ou sipoze wè kèt moun sa se yon moun ki bay, ki ban m valè mwen menm. Ou konprann? Moun sa epi se yon moun tou ki konprann mwen. E ke se yon moun mwen wè kèt pi devan, lè n nan konvèsasyon nou, nou wè se yon moun vrèman ki family oriented, jan anglè a di a, ki se yon moun ki vrèman wè yon fanmi, yon fwaye. Ou konprann? Sa yo li enpòtan, se avan maryaj la pou franchi etap sa. Tout sa se sa nan pati fondasyon. Se avan menm ou met maryaj la chita, ki se kay la, fondasyon an sa li sipoze, fòk se par amour, fòk mwen wè kèt sa se yon moun ke m ka viv avèk li. Se pa pou lajan. Lajan pa sipoze rezon fè w marye a yon moun. Anpil malerezman, anpil jèn fi nou yo sèjousi, se sa y ap fè, y ap kouri dèyè lajan, menm si moun nan ka gran papa yo nenpòt 2 fwa. Enterè pèsonèl. Yes, menm si moun nan ka granpè yo nenpòt 2 fwa, y ap marye avè l jis paske se kòb la yo wè. Yo pa marye pa amou oubyen pou yo wè èske kèt sa se yon moun vrèman m ka fè vi m avèk li. Ou konprann? Se ou sipoze tou nan fondasyon an, fòk nou, nan moman fondasyon an, se moman pou nou vrèman konn youn lòt, pou nou pran tan pou nou konnen youn lòt. Se vre nou p ap janm fin konn moun nan a 100 pou 100. E nan konnen youn lòt sa, nou p ap di menm jan yon seri de moun di nan lari a, o m pral marye, fò m konn moun nan avan, e yo di w kòmsi fòk yo gentan rive nan relasyon seksyèl avan. Se pa nan branch sa nou pale non. Lè nou pale de konn moun nan, nou di w ke w sipoze kèt. Fò w etidye moun nan an pwofondè. Menm si yo di konsa tou, ou p ap janm konn on moun toutotan w pa viv ansanm avè l. Men kanmenm, w ap fini pa gen on minimòm. Yes. Gon minimòm w ap konnen, lefè ke w pran tan, ou pale avèk moun sa, ou konprann? Paske nou menm, nou te fè 4 an renmen, 4 an renmen, nou pa t ap viv menm kote, se yon relasyon a distans. Ou ka imajine w, se te yon bagay difisil. Yon relasyon a distans pandan 4 an. Se vre ou kapab wè l te difisil paske nou pa menm kote, men l te vrèman gon anpil avantaj ladan l paske li te ba nou moman pou n pale anpil paske lefè ke nou pa menm kote, se pale sèlman n ka pale, nou pale toutan. Nou toujou ap pale. Chak jou nou toujou ap pale. Ki fè ke nou gentan planifye se tan sa nou pral gen depi n marye a, nou gentan planifye l depi nan 4 an renmen nou pa t bò kot youn lòt la. Nan jan nou pale, nan wè kèt, ki vizyon entèl, kote entèl ta vle rive. Gen seri de kesyon ou poze moun nan e ou menm pou kapab wè kèt. Ban m wè nivo kòman refleksyon moun sa ye, èske se yon moun vrèman m ka fè wout avèk li. Ou konprann? Paske ou menm, e lòt bagay ki enpòtan tou, toujou nan fondasyon an. Jiska prezan nou sèlman nan yon grenn nan toujou ki se fondasyon, rezon, yonn nan rezon ki fè maryaj la dire se fondasyon an. Se bon fondasyon k ap fè maryaj la dire. Ou konprann? Ou sipoze dabò ou menm tou pou konn pwòp tèt pa w. Gen anpil moun, malerezman yo pral marye, yo konn sa y ap atann de lòt moun nan, tandiske yo menm yo pa menm konn pwòp tèt pa yo, yo pa konn sa y ap pote bay lòt moun nan. Ok? Li enpòtan pou konn pwòp tèt pa w dabò avan ke w ap di ou gentan ap fè dekri moun ou bezwen an, tandiske ou menm ou pa menm konn sa w ap pot bay moun nan, sa l pral jwenn. Fò w prè pou w pote pou moun nan, pou lè moun nan vini tou, pou l jwenn ke kèt. Li jwenn yon bagay tou. Ou konprann? Yes, yes. Li bon. Epi, dènye a tou, nan menm fondasyon an, nan fondasyon an tou, w ap jwenn zanmitay la. Se moman zanmitay la. Se moman, pandan w ap konn lòt la, se moman zanmitay la. Se la pou amitye a kòmanse. Pandan ke nou renmen an, ou pa ka gon, sipoze gon lòt best friend, ou konprann? Apa de madanm ou. Ou konprann? Nan sans m di w pa ka gon lòt best friend la. Sa vle di ke se moman an pou nou vrèman zanmi youn lòt. Non, w ap pale pou renmen. Wi, pandan nou nan renmen an, se moman pou nou bon zanmi, ou konprann? Pandan ke nou renmen an, sa vle di ke m pa ta ka pandan m renmen an epi pou m gon lòt zanmi fi k pi zanmi m ke madanm mwen, ke mennaj mwen nan moman an, konprann? Se renmen. yon lòt fi pa ka pi zanmi m, plis toujou prè pou m alèz a yon lòt fi pou m pale tout bagay avè l, tandiske m pa ka fè sa a mennaj mwen. Ou pa ka pale ansanm avèk li. Depi w wè sa se konsa l ye deja, ou mèt poze kesyon sou relasyon an. Paske li pa ka depi nan renmen pou pa gentan gen amitye sa, pou pa gentan gen alèz sa youn ak lòt. Depi nan renmen an, nou sipoze deja jwenn amitye sa depi nan renmen an, kote ke, kyèt, nenpòt ti bagay m pa ka tann pou m rele mennaj mwen pou m al esplike l, pou n fè ti pale sa. Ou konprann? Depi jounen an pase n poko pale, m pa ka tann pou m tande l paske se bon zanmi m. Depi bon zanmi an te kòmanse nan renmen, l ap travèse nan maryaj la. L ap travèse nan maryaj la. Oke, nou pale anpil paske se fondasyon ou sipoze bat pou fondasyon an. Li byen, fondasyon sipoze byen fèt, konsa pou lè maryaj la vin chita sou fondasyon an, pou maryaj la ka dire. Ann avanse. Ki dezyèm pwen ki fè yon maryaj dire jiska lamò? Dezyèm pwen an, se bon kominikasyon. Bon kominikasyon, sètadi ke yo pale sou tout, tout bagay, jan nou sot di l lan. Yo pale sou tout bagay, sètadi ou pale sou pwoblèm lajan, sou fanmi, rèv, doulè, sèks, tout pwoblèm, tout bagay. Ah, non, sa li enpòtan. Tout bagay nèt. Epi yo youn koute lòt san jijman. E pa kòmsi pou moun nan vin rakonte w, si mennaj ou oubyen fiyanse w vin rakonte w yon bagay kòmsi pou pote jijman. Si okontrè, si l vin rakonte w yon bagay, ou sipoze mete li alèz, mete l konfòtab pou l ka toujou pale ansanm avè w. Sinon, li p ap janm tounen vin kote w ankò. E anplis ankò, yo pale, depi yo gen pwoblèm, yo pale youn ansanm avèk lòt, e yo pa janm kache, youn pa janm kache lòt sa ki fè yo mal. An kòlè. Nou tande mezanmi? Sa yo ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Kominikasyon, m pa konnen. E prèske a chak videyo nou fè la, nou toujou pale de kominikasyon. E kòmsi kominikasyon se kle, kle li ye. Se yon kle ke li ye nan, ou ka antre l nan fondasyon an tou. Bòn kominikasyon antre de moun yo, sa w ap toujou bezwen nan renmen an, nan fiyansaj la, nan maryaj la ankò plis. W ap bezwen yon bòn kominikasyon antre nou de a. Ok? Poukisa kominikasyon an li enpòtan? Jan madanm mwen te ba nou kèk egzanp, nou sipoze pale de lajan, ki se yon bagay anpil ki kreye anpil pwoblèm nan fwaye. Lajan. Lajan kreye anpil pwoblèm nan fwaye. Sa vle di se yon bagay nou sipoze kapab alèz pou nou chita pou nou pale sou li. Pou nou tou de kapab chita nou pale de lajan pou ke, e n ap salye Pierre Jude Beaugé, nou salye ou menm moun k ap rejwenn nou yo, kòmantè yo yo enpe lwen, si yo pase nou wè nou pa gentan reponn nou mezanmi, se wa eskize nou. Nou salye tout moun k ap rejwenn nou, k ap kòmante. Kontinye ede nou pataje. Ok. Mezanmi, kominikasyon an ekstrèmeman enpòtan. Ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab kominike youn avèk lòt. Lòt bagay ki enpòtan tou, ke ou mansyone nan lis sa w te pran, se lajan, se fanmi. Pale de fanmi, ki konbyen timoun nou ta renmen genyen, ou konprann? Konbyen timoun nou ta renmen genyen, e kijan n ta renmen timoun yo leve, ki lekòl, tout sa yo, yo enpòtan pou n pale. Yo sipoze pale. E sa yo sipoze pale avan maryaj, e yo sipoze pale pandan maryaj la tou. Yes, pandan maryaj. Fwa e timoun yo, e nou sipoze, apre sa, ki lòt bagay ou te di ankò? Ki rèv nou genyen, rèv. Ki rèv nou genyen, epi ki doulè tou, maladi, konprann? Paske gen dèfwa gen de moun ki santi yo pa alèz pou yo pataje yon maladi yo gen avèk lòt moun ki bò kote yo a. Yo santi yo jennen. Li pa sipoze konsa. Ou sipoze ka pataje yon doulè, yon bagay ki difisil, yon bagay, yon pwoblèm ou gen avèk moun ki bò kote w la paske se premye moun ki si w gen yon pwoblèm ki pou ede w, ki pou fè yon entèvansyon. Yes, yes. Premye moun ki pou bouyon te pou ou, se li menm. Se li menm. Ou konprann? Sa vle di ke li enpòtan pou w kapab pale avèk moun sa. Trè, trè, trè enpòtan. Epi ou te pale de sèks. Yes. Sa li enpòtan, paske. Li vrèman, vrèman enpòtan, paske nan, sitou nan fwaye kretyen yo, dèfwa yo prèske fè de sa yon sijè tabou. Yo pa vle pale de sa. Sitou ansyen yo. M pa konn pou kounya, kòm ti jèn kounya yo e tèt chaje. M pa konn pou kounya, men sitou ansyen yo, prèske moun yo pa vle pale de sèks, tandiske nan fwaye a konn gen youn ki pa satisfè ditou. Li gen dwa pa satisfè, men kòm se pou la gloire de Dieu, se mari, se madanm, li just reziye li, li pran l konsa. Tandiske nou sipoze ka chita pou nou pale pyèt pou di entèl, men tèl sa lè w fè l nan moman m santi m byen, m renmen li. Poukisa ou pa ka gen konvèsasyon sa ant mari avèk madanm? Nou sipoze ka pale de sa. Men tèl bagay lè w fè l, m santi m li fè m byen, m renmen l, m ta renmen w toujou fè l. Oubyen men kisa pou fè pou vin mete m sou sa. Ou konprann? E ou k konn tèt ou dabò, ann di pou fi yo sitou. Paske dèfwa fi yo si yo pa pale. Konprann? Wi. E pa gason bon, kisa, èske gason konn mande? Gason pa satisfè. Gason pa, se yon sèl objektif nèg la genyen. Li pa bezwen konnen afè se fi a ki bezwen e pou tout afè omwen 4 èdtan. Gason pa pran tout bagay sa li menm. Li vle di li pa janm pa satisfè. Fi a li menm si dèfwa w santi w ou pa satisfè, ou konnen sa k ka ede w la, eseye met mari w alèz, ou konprann, pou di E youn nan bagay tou, nou sot di, anpil fi, vrèman vre lè w ap gade, anpil fi, dèfwa yo kòmsi pè, yo konn pè pale de sèks nan maryaj yo. M p ap di pou gason non. Gason an toujou pi fasil kòmsi pi open pou li pale sou sijè sa. Men dèfwa fi yo, ou ka wè fi a menm si li anvi mari l, li pa vle di, li pa vle di cheri m anvi w, oubyen li pa vle di cheri m vle pase yon bon moman ansanm avè w. Li timid, l ap fè kapris, li pa vle kòmsi l ap montre l pa sou sa vrèman vre pandan ke li sou sa. Yo prèske vle fè l parèt kòmsi se yon peche si w twò anvi mari w. Lè konsa ou di w twò cho. Ou twò, non. Ou marye e mari w fò w an mezi, fò w ka di cheri lè w vle l epi w di cheri m bezwen w. E pa sèlman gason an kòmsi ki pou ap bagay oubyen ou kouche. Depi nan jounen an lè w kenbe ap rele l nan telefòn, kòmanse mete l nan mood, ou konprann, mete l sou sa, kòmanse mete l nan anbyans lan. Tout sa yo, yo konte pou maryaj la dire. Yo konte, frè m ak sè m yo, pou maryaj la dire. Paske si, imajine w, ou pa fè sa, fi a, ou anvi mari w, ou pa di mari w ou anvi l. E nèg la pa konn si ou anvi l. Kounye a ou menm w ap bougonnen nan lespri pa w, w ap di, sa ka kraze maryaj la. Mesye, gen jan pou nou konnen, ou konprann? Tout bon jènjan ou konnen gen jan pou konnen. Ou pa menm bezwen moun nan di w anyen. Ou konprann? Gen de ti siy avan kourè. Ou konprann? K ap vini, ou konprann? Ou ka gentan wè kote w gad. Ou ka swiv si w wè kèt chak swa l dòmi ak gwo rad li, epi w wè gon sware, ou wè s on ti bagay lejè. Ou wè s on ti rad vitrin. Li pa bezwen di w anyen, frè m. Li pa bezwen di w anyen, non. Ou wè s on ti rad vitrin yo k sou li, epi ou tcheke, ou wè pa gen okenn barikad. Sa vle di pa gen kilòt la. Sa w bezwen yo di w ankò, byeneme? Sa w bezwen yo di w ankò? Ou gentan wè. Paske gen fi a k p ap pale vre. Gen moun nan k p ap pale, men li ap ba w, ou konprann? L ap fè ti tèt bawonn, l ap voye, ou menm ou la kòm yon gwo jera, ou pa wè tout sa k ap di yo. Malgre li met ti rad vitrin nan, ou wè pa gen kilòt. Epi w still ale ou moute kabann ou, ou pa di anyen. Ou dòmi pou jis demen maten. Epi pandan w kouche, ou wè tanzantan l fè yon ti bak sou ou. Ou avanse, l avanse tou. Jiskaprezan ou pa klè. A monchè, ou mèt remèt bag la. Ou mèt tounen kay paran w. Si jiskaprezan ou pa klè pandan tout ti siy sa yo, ou mèt tounen kay paran w. Tout sa se pou di, mezanmi, sijè sèks la li enpòtan pou n pale youn ak lòt konsa pou ede nou pou n kapab toujou satisfè nan maryaj la e sa li ede maryaj la dire tou. Paske nou pa vle just yon maryaj k ap dire pou lasosyete. Konprann? Sa li enpòtan, paske gen maryaj ki dire pou lasosyete, paske je ap gade, konprann? Yo reziye yo, aksepte l konsa, malgre nan kay la pa gen vi menm. Se de moun ki separe k ap viv nan kay la. Men jis pou lasosyete, yo oblije mete ansanm pou yo viv. Oubyen pou timoun yo tou. Pou timoun yo, konprann? Paske pa gon vi seksyèl, konprann? Pa gen cham nan fwaye a, yo jis fè l pou lasosyete. Nou pa bezwen jan de fwaye sa yo. Bon, gon zanmi, Jude di, bon e si l fatige? Non Jude, gason pa ka fatige. Ou pa ka gason ou fatige. Ou pa ka bon gason, dji gason jan nèg yo di a, epi ou fatige kòman ou fatige a? Ou pa gen fatig pou ou frè m, e fi yo k konn fatige. Ou pa ka fatige. Ann avanse mezanmi, nou konnen sijè, pwen yo anpil. Katriyèm pwen, twazyèm pwen an se respè mityèl. Respè. E kreyòl m ap pale. Mityèl alèz. Yo pa di m te sipoze di mityèl. E kreyòl m ap pale. Respè mityèl, sètadi se respè youn anvè lòt. Sètadi, ou pa imilye mari w oubyen madanm ou, kèlkeswa sa l fè w la, espesyalman devan moun. Menm si l dèyè moun wi, ou pa fè l, men devan moun nan menm, se pi rèd. Ou sipoze gen respè pou mari w, ou sipoze gen respè pou madanm ou. E kèlkeswa sa mari w ta fè w lan, menm si w ap fè l yon remak, w ap fè l yon obsèvasyon, ou sipoze fè l ansanm avèk respè. Gon jan pou fè l. Ou gon jan pou fè l, ou pa montre l kòmsi se yon lòd w ap pase l, men ansanm avèk yon sajès, yon sajès ou pale ansanm avèk li, epi ou rezoud sa. E kisa ankò? Nou sipoze respekte opinyon youn lòt. Nan menm respè. Nan menm respè a. Nan menm respè a, sa ka rive moun nan bay ou nou pa pataje menm ide, ideyoloji. Li pa sipoze vrèman souvan menm pou nou wè l menm jan non. Ou sipoze respekte sa moun nan di, e de menm tou li menm, li sipoze respekte sa ke ou di. E pa des, nou pa sipoze tonbe sou menm, sou menm, sou menm. akò. Yeah, yeah. E pa tout fwa, nou tou de pral wè bagay yo menm jan. Men nou sipoze pou n kapab an mezi pou n pran pa chak moun pou n fon sèl, pou n wè kot pou n jwenn, pou n vin sòti a yon bagay nouvo. Konprann? Epi menm si ke sa lòt la di a vrèman, li pa vrèman sanse gen plas li nan moman, men w pa sipoze di, ah ou menm ou pa janm di yon bon bagay. Se bagay ki ka kraze moral lòt la, keseswa fi a k fè l, keseswa gason an. Lè w di moun nan. Espesyalman, majorite fwa e gason k konn fè l. E gason yo ki konn di, E gason k konn toujou. Yo di se yo menm ki gason, yo pap kite fi a, yo pap kite fi a pale, yo pap kite fi a di anyen, yo pap pran konsèy yo pap pran okenn konsèy nan men madanm yo. Sa vle di tout sa yo di, depi yo, kèlkeswa sa yo di an, se wi e amèn. Non, dèfwa l pi lèd, se ke madanm nan konn di nèg la yon bagay, li ba l yon konsèy, li montre w ke l pa bon, l al mande yon lòt zanmi, zanmi an di l menm bagay la, li di, waw! E sa m t ap tann monchè. Ou konprann? Se kòmsi, se tèlman li minimize sa madanm ni, li pa bay sa madanm ni di l la valè. Ou konprann? Alò, mezanmi, respè mityèl la, li ekstrèmeman enpòtan nan fwaye a pou maryaj la kapab dire. Si pa gen respè, si pa gen respè nan fwaye, youn pou lòt, se vice versa. E sa k fè nou di l mityèl. Fòk se youn pou lòt pou l ye. Se pa sèlman fi a k dwe gason an respè, paske anpil fwa se sa ke yo fè nou konprann kòmsi se obligatwa pou fi a dwe respekte fi mari l, nèg la li menm li gen dwa pale avè l nenpòt jan, li gen dwa derespekte l nenpòt jan. Non, se mityèl. Fòk li, se tou de moun yo pou satisfè nan fwaye a pou fwaye a dire. Se tou de pou an pè nan fwaye a pou fwaye a dire. Jan n toujou di a, nou pa bezwen fwaye pou lasosyete, nou pa bezwen fwaye pou fè moun wè. Se anndan an, antre nou vrèman pou n santi chalè a, pou n santi dife a toujou la. Menm dife lè w te premye wè moun sa a ki te fè w, ou t al ekri tout ti pawòl nan nèg lontan yo, al ekri tout lèt pou w kapab jwenn fi sa a. Fòk dife sa a kapab toujou rete pandan tout fwaye a. Konprann? Respekte youn lòt. Respekte opinyon n. Konnen ke Bondye kreye nou chak diferan, spesyalman fi a gason se de moun konplètman diferan. L ap fò difisil pou nou wè bagay yo menm jan. E nou sipoze prè pou n admèt sa, pou nou aksepte l, ke se sa k ap ede fwaye a avanse. Se pa toutan nou pral wè bagay yo menm jan. E fò nou aksepte sa, fò nou prè pou nou aksepte ke, kèt, m te, m kon, jan m konprann li an, se pa konsa w konprann li. Men ann wè èske nou gon pwen, jan nou kapab di a, èske nou gon pwen dantant, èske nou kapab chita sou yon bagay pou n sòti a yon bagay tou nèf. Ekstrèmeman enpòtan. Ann avanse. Ann avanse. Katriyèm. Katriyèm nan se lanmou, lanmou espirityèl. Wi, wi, bon. Espirityèl, lanmou espirityèl. Se espirityalite a, nou kapab. Sa nou te ka toujou mete l avan, wi. Konprann? Paske e Bondye, e Bondye a, se te t ap toujou an premye, men sa k fè nou vin mete l la, se paske prensip sa yo, on moun ou gen dwa, ou gen dwa gen moun ki pa kwè nan Bondye, ou konprann? Tandiske ou wè moun nan gen 40 an, 50 an renmen, e marye avèk e mari l, madanm ni, yo toujou gen menm lanmou an. San se pa vrèman Bondye a dabò non, paske lòt bagay sa yo, Bondye li, se deja volonte Bondye pou fwaye w reyisi. Se deja volonte Bondye pou gon bon maryaj, pou w alèz nan maryaj ou, pou maryaj ou reyisi. Sa Bondye deja vle l, li di ke chak nèg pran madanm yo. Ou konprann? E ki yo kite madanm yo, ke yo kite fanmi yo, manman yo, papa yo, y al atache yo a madanm yo. Sa Bondye deja vle l. Sa vle di se deja volonte Bondye pou ke nou byen viv. Ou konprann? Se li menm ki di, e si kounye a ou vin, ou se yon moun ki aksepte Jezi, ki gen krent pou Bondye, li ankò mye, ou gen yon avantaj anplis, ou konprann? Men se pa fòseman sa k pral fè maryaj la reyisi. Ou konprann? Okontrè, anpil fwa, gen de fwaye k ap mal pase, se de kretyen, se de madan pastè, se yo k pou ta dèfwa chita esplike w pou yo di w sa y ap viv nan fwaye sa. Gen de moun se madan dyak, se madan evanjelis, se madan òm misyonè, ou konprann, oubyen se mari dam misyonè, se yo k pou ta esplike w dèfwa sa y ap pran nan kay la. Ou konprann, sa vle di se pa fòseman sa ki vrèman enpòtan. Lapriyè ansanm, sa li ekstrèmeman enpòtan. Priye pou fwaye a, priye pou timoun yo, sa li enpòtan, li vin de sa ki fè di nou ke ou gen yon avantaj anplis si w se yon moun ki konvèti, paske sa li ap vin fòtifye fwaye a, l ap vin fòtifye maryaj la. Lè ke nou kapab nou priye ansanm, e li ede nou tou pou n kapab gen padon. Sa ede nou kapab padone youn lòt. Lè ke gen yon difikilte, lè ke youn fè lòt mal, paske jan yo toujou di, se de moun diferan ki ap vin ansanm, k ap viv ansanm, chak moun te leve yon fason, tifi gon jan yo leve l, ti gason gon jan yo leve l. Kounye a, de moun sa yo pral vin mete ansanm pou yo viv, gen de kote ap gen frap, ap gen friksyon k ap fèt antre yo de, dèfwa ap gen ti pale anpil. Kounye a lè w se yon kretyen, l ap ede w konnen pawòl Bondye di, si ou pa padone frè w, ou pa padone sè w, mwen menm, m p ap ka padone w. Ou konprann? Lè sa, sa ede w. Espirityalite a, li ede w, li ba w yon avantaj anplis. Se sa k fè nou twouve ke li enpòtan pou li la. Senkyèm pwen ki fè yon maryaj dire pou lontan. Angajman avèk emosyon, anplis emosyon. Sètadi ou konnen ke moun sa ou angaje w ansanm avè l, ou angaje w ansanm avèk li se pou lavi, ou sipoze renmen moun sa chak jou, chak jou ki pase nan lavi. Yes. Non, li enpòtan wi. E angajman epi pou emosyon an, sa li enpòtan pou nou konnen ke pandan ke nou nan fwaye a, fò nou konnen moun sa, gen de jou ke li gen de bagay k ap travèse l, gen de jou ke li tris, li gen dwa gon reyaksyon ke l bay, ou konprann, ki blese w ou menm. Ou konnen ke emosyon moun nan dèfwa li kapab chanje, ou konprann? Ou gen dwa tankou dèfwa fi a oubyen gason an gen dwa ap travèse yon moman difisil, epi ou wè li yon jan, li parèt, ou menm tou kounya la, fò w deja prè pou konnen ke m te pran yon angajman pou m renmen w e nan bon e nan move tan. Ou respekte mo w, ou respekte angajman sa w te pran an. Ou renmen l lè bagay la bon, lè l pa bon, nan sante, nan maladi. Ou konprann? Sa yo li enpòtan pou kapab respekte sa. E pou konnen ke se a yon moun parèy ou ap viv. Si ke ou menm ou pa pafè, ou pa ka atann pou lòt moun nan l pafè. Konprann? Se malerezman se ipokrizi sa souvan ke nou fè. Paske nou menm pou tèt pa nou, nou konnen ke nou pa bon, nou chaje defo. Tandiske nou prèske vle egzije lòt la li menm pou l pafè. Ou konprann? Prèske vle egzije l pou l pafè. Ki lòt bagay ke nou wè? Lòt bagay m ka di se padon. Ou gentan sot pale de padon. Padon. Ou konprann? Padon, nou te gentan tou antre li, sa vle di ke li enpòtan paske w ap jwenn pwoblèm e fòk nou kapab prè pou nou padone youn lòt nan fwaye a. Fò nou toujou prè pou nou padone youn lòt, pou n prè pou n konnen ke entèl kapab fè m mal, entèl kapab fè m yon bagay ki pa fè m kontan, m sipoze prè pou m padone li. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou nou mete sa nan lis bagay ki fè yon fwaye dire. Ou konprann, yon maryaj dire, padon an li vrèman enpòtan ladan l. E sa, lòt bagay ankò, setyèmman, nou ka di se travay an ekip. Travay an ekip. Ah wi. Travay an ekip. Sètadi lè ou marye ansanm avèk moun nan, nou vin sanse fòme yon ekip. Depi nou fòme yon ekip, maryaj nou ap dire. Non, sètènman. Tankou, ou pa kite, m pral pran egzanp lan sou espesyalman, tankou lè nou pale de travay an ekip, se fason pou nou leve timoun, si n ap bati biznis ansanm, achte kay, epi nou ede youn lòt reyalize rèv. Gen youn nan bagay ki konn kraze, ki konn bay ti pwoblèm, lè w marye ansanm avèk moun nan, pa atann ke espesyalman fi an, ou marye avèk yon fi kòmsi fi a se esklav ou li ye, oubyen madanm ou gen nan men w lan, tout bagay se li menm. Lè nou marye, nou marye, se pou nou viv, se pou nou vin fè yon sèl, men se pou nou youn kapab ede lòt. Paske gason an la pou konplete fi an, e fi an de menm li la pou konplete gason an. Kòman w ka konprann pou s on mari, fi a leve depi nan maten, li pran swen timoun, li pran swen kay, pandan ke ou menm ou chita w p ap fè anyen, ou pa menm gade l, pandan ke li tèlman gen bagay pou l fè, menm veso ki pou lave, ou pa ede l fè anyen, anyen. Kòman w panse ke fi sa pral gade w? M pa pral di kòmsi pou on gason, on gason kòmsi e li k pou fè tout bagay nan kay. Men nou fòme yon ekip. Kay la se kay nou. Timoun yo se timoun nou. Kèlkeswa sa n ap fè a, se bagay nou li ye, li pa mwen. Ou pa ka kite fi a se li kòmsi. Fi a pa la pou l netwaye kay sèlman. Ou menm antanke mari, ou ka fè l tou. Paske kay la se kay nou li ye. Si gen pwòpte, se pwòpte nou n ap fè. Se pa pwòpte pa m w ap fè. Wi, ou konprann? Sa vle di sa se travay pa w, sa se pou ou menm. Gason yo souvan, ok, se yo sèlman responsab al travay, pot lajan nan kay la, epi tout rès bagay yo sou kont fi a. E poutan, ou wè, mwen menm pèsonèlman, 10 000 fwa, m pito al travay, m pito al travay, m konnen m fè 8 èdtan chif, m antre lakay mwen. Si m sot travay, m just antre lakay mwen. Avèk pou rete nan kay, pou gen timoun, pou netwaye, pou fè manje, sa plis, plis, plis toujou. E sa k fè mesye, dèfwa menm m ap ankouraje nou, menm si nou sot travay, m konnen nou ka fatige, men lè nou parèt nan kay la, si n wè fi a gon seri de bagay li poko fin fè, mete men ansanm avèk li, ankouraje l, ede l fin fè yo. Wi, enpòtan wi. Li ekstrèmeman enpòtan mezanmi, li ekstrèmeman enpòtan pou nou travay an ekip. Madanm mwen deja pale anpil sou sa, m pa pral elabore twòp, men nou imedyatman ke nou te dakò ke nou te marye a, nou te fè yon sèl la, konprann, jan m renmen di l, se nou de contre le monde, konprann, se nou de a. Tout bagay ke n ap fè kounye a, se nou ke l ye, konprann, ou prèske pa ka prèske konjige vèb je pou ap di je ankò, paske kounye a se nou. Se ou menm avèk madanm ou, tout bagay, tout desizyon k pral pran, li dwe enkli madanm ou. Eksepte si w ap fè yon ti sipriz, ou konprann? Si w ap ba l yon ti sipriz la, ou oblije fè l dèyè do l, ou konprann? Paske l pa oblije konnen, paske se yon sipriz w ap prepare pou li, ou konprann? Ou pral mennen l fè yon sòti, ou pa vle l konnen, ou pa, pe enpòt ti sipriz w ap fè l k ap fè kè l kontan an, ou konprann? Sa ou gen dwa deside fè l andeyò de li menm. Men apre sa, tout bagay, desizyon pou kòman n ap jere kòb la, desizyon pou kòman bil yo ap peye, desizyon pou timoun yo nan kay la, tout sa yo sipoze fèt antre nou, a nou de. Paske se sa ki pral ede fwaye a li kapab dire lè ke genyen kominikasyon sa, lè ke genyen bòn relasyon sa antre nou de a, nou konnen ke tout bagay se nou de ke li ye. Ann avanse. Ki lòt ankò? Uityèm nan se. Nou sipoze jere konfli san laperèz. Wi, nou sipoze prè pou n jere konfli san pè. Ou konprann poukisa n di san pè? Paske dèfwa, gen de fwaye, gen yonn nan moun yo konn pa ka eksprime l. Li konn pa ka eksprime l paske li pè de reyaksyon lòt moun nan pral genyen. Ann di gen de fi dèfwa yo pa menm ka eksprime yo paske avan yo ta vle di yon bagay, se kalòt ki y ap pran. Ou konprann? Se gason k ap leve men sou yo, k ap bat yo, e yo vin oblije pa ka menm si yon bagay ap travèse yo, yo pa ka apwoche mari sa pou yo esplike l paske mesye sa toujou prè pou l leve men sou yo. Mezanmi, mesye, nan 2025 sa, li lè li tan pou n sispann a bagay sa, fè ap bat madanm nou. Non! Ou pa marye avèk yon timoun. Menm yon timoun ou pa kale timoun twòp tou. Nenpòt jan. E ou pale, ou pale ansanm avèk li. E se yon granmoun, se yon moun ou t al pran kay paran l, paran l te deja fin fè travay pa yo. Ou pa gen yon timoun yo te ba w pou vin kale lè w vle. Ou konprann? Ou gen dwa, moun nan se yon granmoun, li gen opinyon pa l, li gen pwen de vi pa l. Se sa ke n te di nan okòmansman an. Li bon pou nou kapab aksepte opinyon pa lòt moun nan. Se paske dèfwa nou pa vle aksepte opinyon pa lòt moun nan ki fè souvan gen konfli sa yo ke nou pa ka jere kote ke yonn ap bay lòt kou, kote ke boutèy ap rale, kouto ap rale, yonn arive dèfwa touye lòt, ou tande jan de bagay sa yo, paske nou pa ka jere konfli. Se pa nou youn, ke se swa fi ke se swa gason, paske gen fi tou ki vrèman vyolan, ki bat mari yo, ki leve men sou mari yo tou. Nou, tou de moun yo nan fwaye a sipoze an mezi pou yo kapab eksprime yo. Yo sipoze an mezi pou si gon bagay k ap travèse yo, pou yo rele lòt la pou yo chita, pou yo pale san pwoblèm. E nou pa sipoze toujou evite, mezanmi. Dòmi fache. Dòmi fache. Toujou evite toutotan sa posib. Pa bay ènmi an chans sa menm, sitou nou menm ki se sèvitè e sèvant Bondye. Pa bay ènmi an chans sa menm pou l jwenn espas pandan ke pou l antre nan mitan nou, pandan ke gon diskisyon. Bondye, nan Bib la di pa kite solèy la kouche sou kòlè nou. Ou konprann? Sa e an jeneral, wi. M pa bezwen di w pou ou menm mari, madanm. Pa kite solèy la kouche sou kòlè w pandan ke gon bagay, gon pwoblèm ki fèt epi pou l pa rezoud pou nou toude al dòmi. Li p ap bon. Toujou bat pou nou regle, pe enpòt sa k bezwen regle a, pou nou kapab chita. Se la kominikasyon l tou retounen ankò. Paske se sa k ap ede nou jere dosye a byen, pou n pa oblije gen youn ki pè, pou l pè pou l eksprime l, paske li konnen repèkisyon k ka tonbe sou li. N ap kontinye. E lòt bagay ankò, nevyèmman, se kwasans kontini. Sètadi nou sipoze grandi ansanm nan konesans, pasyans ak matirite. Yes. E pou yo kontinye fè youn lòt ri, soti ansanm, ak viv epi pou yo renmen lòt chak jou. Egzakteman. Lè n pale de grandi ansanm, sètadi si mari w ap fè pwogrè, madanm ou sipoze fè pwogrè. Sètènman. Si mari an al lekòl, madanm ou sipoze al lekòl tou. Si mari w gen yon nivo entèlektyèl, ou sipoze goumen pou madanm ou nan menm nivo entèlektyèl ansanm avèk ou. E anplis, nan fwaye yo, kèlkeswa sa nou ap eseye bati, nou sipoze gen pasyans. Nou sipoze gen pasyans paske ou pa fè yon, moun pa rive yon sèl kou. Non. Se peu à peu, ou te kòmanse ba, e menm jan w mache eskalye w ap monte, ou kòmanse anba pou monte anlè. Se pran pasyans. Pa wè kòmsi yon lòt fwaye ap byen pase, epi sa w wè nan lòt fwaye moun nan, epi pou di fwaye pa w lan se konsa pou li ye. Sètènman. Pa vin fè konparezon sa menm. Se bagay ki dèfwa detwi fwaye yo lè w ap eseye konpare fwaye yon lòt moun avèk pa w. Konprann? Ou pa konn anyen de lòt moun nan. Bon, menm si se ta yon zanmi w ou wè jan fwaye la, li gen dwa, li p ap janm Majorite fwa se aparans, se aparans. Se menm jan n te di a, se maryaj pou lasosyete. Se pou devan zye moun, se yon seri de fwaye pou devan zye moun. Tandiske ofon, anndan, se kout pye, se, Se de towo. Se konsa l konn ye souvan. Ki fè ke mezanmi pa janm konpare fwaye pa w, pa konpare madanm pa w, mari pa w avèk yon lòt moun. Konprann? Pa janm fè sa. Li enpòtan pou kwasans lan kontinye. Se sa nevyèm pwen an ye. Se yon kwasans kontini. Nou sipoze ke lè nou vin marye, nou pa vin marye pou yonn nan nou vin fè regrè. Pou yonn nan nou vin regrese. Kisa n vle di? E dèfwa, moun nan jèn fi a, li te kay paran l, li t ap travay byen lekòl, li fini lekòl li sèt. Tandiske l vin marye, tout bagay kanpe paske kounye a l gen yon sèl travay, se okipe timoun. Malerezman, souvan se konsa l te konn ye lontan. Se just djòb fi a, se ret nan kay, okipe timoun yo. Se kòmsi depi l fin marye a, sèl pwomosyon sa k genyen, se ret nan kay. Se madanm bay, se madanm pou mari a epi manman pou timoun yo avèk kay la sèlman. Tandiske mari a li menm dèfwa se li k kontinye ap pwogrese, li pral travay, li gen dwa pral lekòl ap mete plis bèt sou li, li gen dwa pran pwomosyon, tandiske fi a li menm li kanpe a nivo l te ye a. Li sipoze se nou tou de k ap fè pwogrè. Imedyatman nou marye, kwasans lan sipoze kontinye sou tou de, pou tou de moun yo. Se ansanm n ap grandi. Tout sa n ap fè, n ap fè l ansanm kounye a la, n ap grandi ansanm. M pral lekòl, m aprann yon bagay, si pandan m pral lekòl la, se madanm mwen ki dakò pou l fon kanpe, pou l sipòte m mwen menm pou m ale, li sipòte m. E lè m fin rive kounye a mwen menm, m fin pran yon pi bon djòb, kounye a m ka jere de, m ka jere sanse tout bil ke l t ap, li menm li t ap ede m jere yo, kounye a mwen menm m jere bagay yo pou li menm l al pran bèt pa l tou. Konprann? E paske se pou, se nou tou de l ap itil. Pe enpòt nan nou k al lekòl la, se nou tou de l ap itil. Ou konprann? Se nou tou de, se pou benefis nou tou de. Sa vle di se ansanm pou nou ap kontinye fè pwogrè, mezanmi. Dizyèm bagay ki fè ke yon maryaj dire lontan. Se lanmou san kondisyon. Lanmou san kondisyon. Non, son li eksplike tèt li. Lanmou san kondisyon an, sètadi se pa yon lanmou pou enterè. Se pa paske m wè Maken posede lajan, se pou sa m marye ansanm avè l. Se pa paske m wè Maken byen kanpe, li se yon bèl ti gason. Ou pa renmen m pou sa? Ou si ou pa renmen m pou sa? Alò, si m te yon gwo jera, gwo soulye, ou t ap renmen m? Nou pa ka bay manti, cheri, nou pa ka bay manti. Ou renmen m paske m byen kanpe. Ou konprann? Sa antre ladann, but se pa, ok, men se pa sa ki vrèman, vrèman kòmsi, ki rezon prensipal la, wi, ki rezon prensipal la, ki rezon prensipal kòmsi ou ansanm avèk moun nan. Paske depi w al mete, pa egzanp, w al met bote, w al enterè, pa egzanp, ou mete devan, ou mete enterè avan. Moun, epi moun nan yon lè l vin rive, li pèdi djòb li. Li pa, byen l te posede, l pa gen yo ankò. Ou te mete bote avan, moun nan, li vin fè yon maladi, oubyen l fè yon aksidan, li pèdi pye l, oubyen menm bo gason sa, li boule. Oubyen bèl fi sa w te bezwen an, epi kounye a, kisa w ap fè? Bon, gad yon katastwòf. Imajine w, yon mari ki te byen kanpe, bèl bab, epi nèg la vin pa gen bab ankò. Kite sa la. Ou konprann? Sa se jis pou fè ri, mezanmi. Sa vle di ke sa li enpòtan pou gon lanmou san kondisyon. Lanmou san kondisyon vle di kisa? Mwen renmen w pa pou sa w pou sa w fè, pa pou sa w genyen. Mwen renmen w pou moun ke w ye a. E lè sa tou. Mwen renmen w pou ou menm. Lè sa, lè w renmen moun nan san kondisyon, sa vin fè w rete fidèl ansanm avèk moun nan, kèlkeswa sa k prezante an. Maladi, nan maladi, ou rete ansanm avèk moun nan, ou konbat ansanm avèk moun nan, ou ede moun nan. Yes. Paske mezanmi, sa li enpòtan paske m t ap gade, m konn tonbe sou kèk ansyen foto m, m di kèt mesye, sa madanm mwen te wè la Bondye. M ap, non, se serye, m ap tonbe sou kèk ansyen foto m, m ap di men madanm mwen te gen yon pwoblèm wi paske m pa wè, m pa, franchman mezanmi, m pa wè sa la l te renmen an. Ou konprann? Sa vle di ke se pa t genyen ki te genyen, e pa t lajan ki te genyen, e pa t bote vrèman ki te genyen. Ou konprann? Se te lanmou an. Ou konprann? Se te jis lanmou an, li te jis renmen m pou sa m ye. Ou konprann? Se pa t kòb ki te genyen. Nèg, e, ou konprann? Èske m, bon, èske m te ka, èske m te konn abiye? M pa konnen. Ou konprann? Li te jis, li renmen m pou mwen menm. Ou konprann? Nou di, nou kontan. Ou konprann? E ke sa li enpòtan, mezanmi, pou n genyen lanmou san kondisyon. Nou sanse fini ansanm avèk premye pati nan seri sa, ki se ki se poukisa, ke sijè a se te poukisa gen maryaj ki dire, ki jiska lanmò. Konprann? Epi nou te bay kisa ki fè yo dire, nou te bay, nou sanse bay 10 pwen, Ou menm ki fèk rejwenn nou, nou sanse bay 10 pwen ki rezon ki fè yo dire. Premye bagay la, se te fondasyon, se te bon fondasyon yo genyen. Dezyèm bagay la, se kominikasyon. Twazyèm nan, se te respè youn anvè lòt. Epi, katriyèm nan, se te lanmou espirityèl. Epi, senkyèm nan, se te angajman anplis emosyon. Epi, sizyèm nan, se padon avèk gras. Nou te gentan pale sou li nan espirityèl lan. E nou te gen Setyèmman, travay ann ekip, epi kijan pou nou jere konfli nou san nou pa pè, epi nevyèm nan se kwasans kontini, epi dizyèm nan se lanmou san kondisyon. Alò, nou tande, mezanmi, se te 10 bagay sa yo ke nou te wè ki se 10 rezon ki fè maryaj la li menm li dire. Ou konprann? Dènye a ki se lanmou san kondisyon an. Ou pa sipoze kòmsi di ou pral marye a entèl pou l ban m pitit. E si ke gon pwoblèm moun sa pa ka ba w pitit. Ou konprann? Si gon kontraryete, fi sa ou fin marye, se vre m konnen tout moun, tout fwaye, li toujou bèl lè w gon timoun. Ou konprann? Men sa ka rive gon kontraryete, e pa poko ka gen timoun. M pap di pap genyen, men gen dwa poko genyen. Ou oblije kapab kontinye renmen moun nan malgre sa. Paske gen moun depi nan yo fèk marye, 6 mwa, poko wè anyen, 1 an yo poko wè anyen, yo kòmanse ap bay lòt pwoblèm. Yo kòmanse ap bay lòt la pwoblèm kòmsi yo te sipoze gentan gen timoun deja. E gen gason tou k konn di fi a konsa, ou mwen m pral fè pitit deyò wi, ou m pral chèche li, ou pa degaje w m pral fè. E dèfwa tou, se pa sèlman fi k konn gen pwoblèm. Ou ka sezi wè, ou ka sezi wè gason k gen pwoblèm. M konn yon koup ki te gen pwoblèm kote ke paran nèg lan t ap bay fi an pwoblèm. Panse ke se fi an ki pat ka fè pitit. Poutan lè tou de al tcheke, poutan e gason an te gen pwoblèm. Sa vle di, bagay la se vice versa l ye. Sètènman. Li enpòtan, mezanmi. Tout sa yo se lanmou san kondisyon. Paske depi nou pat mete yon kondisyon sou lanmou an, lè jan de bagay sa yo vini, yo pap diminye nan lanmou youn pou lòt. Paske se pat yon kondisyon ki te fè m te renmen entèl. Ou konprann? Dèfwa, lanmou, dèfwa ou pa ka esplike l vrèman. Ou nik wè moun nan, sa k pou fèt la, li fèt. Ou konprann? Koneksyon an li fèt ou just, ou menm esplike ou pa ka esplike l poukisa w renmen l. E menm jan m te renmen w tou. Non, men sa se si. Se sa m di w. M t ap gade foto m di kyèt mesye, m pa wè sa w te renmen la. M pa wè sa w te renmen la. Sa vle di m pa t gen gou. Ah, sa m pa konnen. Gen dwa se kèk lòt moun ki gen dwa di w kyèt bon, èske w te gen gou oubyen w pa t gen gou. Ou konprann sa, m pa konnen. Dire 50, 30 an, ou konprann, epi yo pa dire pou lafòm, pou fè lasosyete plezi, yo gen toujou gen lanmou, toujou genyen menm santiman an, toujou genyen kè kontan nan maryaj la. Kounye a, poukisa genyen k pa dire?